Ah, gade konbyen moun k ap gade m la. Mezanmi, bonswa e bonjou nan lè ke ou pral tande e ou pral wè imaj sa. Nou genyen pou le moman kameramenn nou ki se Samy Beats ki dèyè kamera. E m ap prezante m pou moun ki pa konnen m, ki ap gade m, ki toujou wè m nan plizyè videyo ansanm avèk Samy e la mademoiselle Fadline osi, ansanm avèk plizyè lòt aktè tou. Bon, non pa m se Dorcévil Bendjikine, mwen aje de 17 an, trè byento nou gen pou n al konpli 18 an. Bon, mwen se yonn nan kameramenn e fotograf 3 Etwal Pwodiksyon. Nou se yonn nan gwoup e yonn nan pwodiksyon k ap pèfòme anndan sinema ayisyèn nan. Bon, jodi a se yon gran jou pou nou vini pou n di w, pou n kòmanse remèsye w. Poukisa? Paske nou kòmanse santi ke ou menm w ap ede nou. Konprann? W ap ede nou, sitou pou moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mezanmi, m vle fè nou konnen yon ti bagay tou. Awodyovizyèl pa gen bagay yo rele rasis ladann nan. Si mwen menm, etanke yon kameramenn, etanke yon ti jèn, mwen pataje yon videyo ansanm avè w, li p ap kwenta w anyen. Konprann? Li p ap koute w yon goud si w pataje l, yon like epi abòne. Konprann? So, pou ede gwoup la avanse, nou p ap mande w kòb, nou p ap mande w lòt bagay. So, se abòne ansanm avèk chanèl la, epi pou plis pwodui. Trè byento, nou poko ka ba w yon dat ki fiks. Nou gen yon ti bout videyo k pral soti sou tit Anèl k ap fè anpil aktyalite nan Ayiti nan moman an. Ki kòman sa ye, n ap aprann, nou enfòme nòtrejou ke Anèl atake yon bis, li pran tout moun, li tiye chofè a. So, nou konn kòman sa ye ann Ayiti. Nou gen yon ti bout videyo pou n pwouve w kòman yon jenn gason, depi l tande pale de Anèl, si nou wè kòman jenn gason sa leve kouri kite ti dam nan, poukisa? Paske ti dam nan di papa l rele Anèl. Mezanmi, abòne, epi ou ka ale sou Facebook mwen tou, ki se Bendjimix Dorsainville, ki pa senp, konprann? Ou kapab sèlman voye yon demann ami ban m sou paj mwen an tou ki se BG Prodesigne. Abòne ansanm avèk paj la, epi w a pataje tout sa ke nou lage.